moun genlè l ap vomi. E nou vote yo vomi demachè sa yo. Yo soti devan pèp la. E manda yo fini. EasyPromoMusic.com. Verite pa ka kache paske l briye tankou solèy. Yo banm Se pèmèt ou viv. Se pèmèt ou viv an redifizyon sa k ap pase an dirèk. Ah, ou pa konprann. Wòl pwofèt la se pèmèt ou viv an redifizyon sa k ap pase an dirèk. Sa tout moun ap sezi ladann pwofèt la te gentan di w li ou menm ou pa sezi. Pwofèt la e pa nèg ki vo al pran 2 dan lay, ki vo al pran 3 grenn jiwòf, ki vo al pran sab nan simityè pou di w se pwofèt. Lè w se pwofèt, se ou se yon reprezantan de Dye sur la tè menm jan lè w se yon sakrifikatè ou reprezante pèp la oprè de Dye. Lè w se yon pwofèt, wòl pa w se kisa? Se al di sa Bondye di. Paske lè Bondye bezwen yon moun ba l, lè yon moun bezwen, lè yon moun bezwen bay Bondye yon kalòt, Bondye se ou l voye. Lè w se pwofèt Bondye, ou se yon reprezantan de Dye sur tè. Lè yon moun bezwen antre nan manman Bondye, se ou menm pou l jwenn. Si m ap pran le ka d'Ezekyèl, Bondye fè Ezekyèl mache prèske toutouni. Pou l di pèp la, men kòman nou ye devan je m. Li di Ezekyèl, pèp la e sou twalèt yo ban m manje. Ou menm tou, w ap oblije pran sant li paske se reprezantan m ou ye. Jounen jodi a la, tout moun ap fè yon levanjil kale kò. Levanjil la e konsa l ye. Se zuzu, se talon kikit. Woy, manman, amèn, amèn, louya, louya. Menm ranpli nan Sentespri gen zuzu. Woy, alelouya pa tonbe, alelouya ankò. Amèn yo fèt dik avèk diksyon. Alelouya, alelouya, amèn. Woy, gla, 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 oh, ay. Oh, oh. Kounye gon zuzu anndan levanjil la. Pou wè nèg la, wè moun nan vin la, li sou yon chè. Wi, amèn pas, amèn. Depi kilè? Ay! Way! M santi l pike m. On gaz zanmi m. E pa Sentespri on gaz ou genyen. Woy, m santi l nan do m. Woy, l ap mache. L ap mache. On dyab k ap mache nan do w. Men menm gen bagay si m di m konnen nou pral. Y ap pran yo gen pwoblèm avè m, nou mèt gen pwoblèm avè m. On moun k ap chante ki pou Kris pa ta sipoze sanble on moun ki deyò. Nou pral gen pwoblèm avè m. Ou pa ta sipoze sanble a Rihanna. Ou pa ta sipoze sanble a Rihanna. Ou pa wè zong mwen? Ou pa wè? Regard, regard. Menm lapo a pa ka bay, sinon w ap blese tout moun. Zong ou men longè pil plizyè koulè epi w ap ranpli, epi w ap balanse l devan Bondye. Senyè, gade fo zong mwen yo, gade fo zong mwen yo, gade, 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 gade. Akrilik, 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 glwa, glwa, glwa. Seigneur, qu'est-ce que t'en penses? Qu'est-ce que t'en penses, Seigneur, de mes nouveaux ongles? Oh, Seigneur, regarde. Non, levanjil vin fèt kounye sou showbiz, sou show off. Vrè moun, e sa fè w ap wè, gen moun k anndan legliz la, moun pa wè yo, men se yo k pou ajan Bondye a. Yo se sont des agents secrets de Dieu. Menm si moun pa wè yo, se moun sa yo Bondye konnen. Menm si moun pa wè yo, se moun sa yo, se moun sa yo k konekte vre. Se moun sa yo k konekte. Moun sa yo se sont des agents de Dieu. Moun ka pa konn yo, men syèl la okouran de yo. Y ap pase mop la vre, y ap jemi lè yo jemi syèl la tande yo. Ou menm, menm si w rele anmwey ou fè bri, bri w lan pa menm kite plafon an menm. Men moun sa, depi l kriye syèl la gentan wè l. Paske ou menm, e tripotay ou ye, e jounalis ou ye, tripotay lakay ou ye, depi w vin nan legliz ou konn konbyen moun ki te ranpli, konbyen moun ki te posede, konbyen moun ki te fre, konbyen moun ki te santi fò. Fèmen zye m pou nou priye. Epi ou menm ou konsa. Pou nou ap priye. Oh, Jezi. Amen! Ou gentan gade. Epi ou pran ti telefòn ou. Oh, men kantik. Ou bon pou mwen, papa. Senyè, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Epi ou kenbe telefòn nan konsa. Waw. Waw. Men pati epi ou fèmen zye w. Epi ou ale ou moute sou Facebook. Waw, gade yon pwofan adorasyon. Radòt, grimas, tèt pete, tèt flit, afè pa w ap fè. Moun mèt pale anpil, moun mèt di anpil bagay, levanjil rete levanjil. Levanjil, se pa moun ki fè levanjil, men se levanjil ki fè moun. Ou te ka santi w, e sa vle di o kòmansman, la terre était vide, était informe et vide. Lè w vin jwenn Kris, ou enfòm, ou pa gen fòm, ou vid. Kounye, ki travay li? Sentespri vin fè yon mouvman nan ou menm, li vin ba w fòm, apre sa l ranpli w ak lapawòl. E kidonk, transfòmasyon oblije vin sanble ak Kris. E sa fè, nan anpil nan nou, nou douko. N ap douko, n ap douko pou n sanble avèk yon atis, tandiske pi gwo douko nanm ki gen an se lè w ap li yon vèsè pou vèsè a pran w, pou l ap foubi w, pou l ap pase gray dèyè sou w, pou l ap retire tout kras tenten k sou ou. Men kounye la l ap pale no way, ou konprann no way. Levanjil la k mande sa wi. M gen dwa moute la sou Facebook wi m vin gouye. Woy men li, men lago. Non, se pa vre. Danse pou m danse a fò l sensè. M gen dwa son sèn m ap bwase pou Lesenyè. M gen dwa bwase, m gen dwa bwase. Moun mèt yo pa konprann mwen, men fò l sòti nan kè m. Menm lapriyè, menm yon priyè konsa k ap fèt avèk ipokrizi Bondye pa pran l. Vwa pou si w t ap bwase senti w. Pa gon moun gon jan pou danse. Men tout sipoze fèt reyèlman, an espri e an verite. E nou gon pwoblèm la nan peryòd la. Nou pa ka tande verite. E sa fè nou pi pito de pastè k ap ban nou de fab. Ayiti! Delivrans! Ou menm ki la k ap swiv mwen, lòt semèn nan Lesenyè pral vizite w. An Lesenyè pral vizite w? Ou gen 3 mari moun nan men w Lesenyè pral vizite w? Telefòn ou gen kòd? Facebook ou gen kòd? Lè w ap fè yon nimewo, mete 3. Ou fè yon kòd pou mete swa w fè nimewo 31 00, ou fè 3, epi gen yon kòd ki moute 7 chif ou antre l, apre sa w fè 1, ou antre kòd 7, tèlman telefòn ou pwoteje, epi depi nèg ap vini l gade w mal pye w gentan ouvè l epi l ouvè. Li lè li tan. M ap di nou sa klèman, depi sou legliz, legliz, chak moun k ap gade m, premye levanjil la, premye egzanp lan sipoze trase nan ou menm. Egzanp sa w, dèfwa nou tèlman ipokrit, dèfwa nou konn panse se moun ki pa bon, men se nou k pa bon. Dèfwa nou konn tèlman panse se moun ki pa bon, ou wè moun nan pa sanble avè nou, se paske ou menm ou gentan gate. Ou gentan gate ou pa menm wè sa. Gen moun ki ap dòmi nan levanjil, men gen moun tou se nan koma, ou pa konn si l dòmi, si l.